Joseph Lambert, misye li anonse la ke li p ap sipòte Jovenel Moïse ankò e ke li pase nan opozisyon. Kisa k pouse Joseph Lambert pase nan opozisyon la aktyèlman pou l rejwenn nèg yo? Nou pral li entèvyou sa a pou ke l bay Gazette Haïti. E te m ba nou lekti sa k di yo. Bon, atik la ekri, entèvyou a fèt an fransè, men pou m fè nou plezi, m ap eseye tradui l an kreyòl pou nou, pou nou ka konprann mye sa k di a. Gazette Haïti li ekri danble ke Joseph Lambert li deklare ke l refize kontinye ap angaje l bò kote pouvwa sa a ki refize konprann ke peyi a se yon ansanm ke l ye e ke atravè ajisman, fason ke y ap fonksyone, ebyen, fason ke pouvwa a ap fonksyone, l ap mennen nou iremedyableman, sètadi kout ke kout, vè yon katastwòf sosyo-ekonomik, politik e finansyè, e se, sa k p ap nan enterè peyi a, sa k p ap nan enterè nasyon ayisyèn nan. Se sa Joseph Lambert fè konnen ak jounal Gazette Haïti nan yon entèvyou eksklizif ke l bay jounal la. Sa jounal la ekri, donk n ap fè ke repete sa jounal la di pou ka enfòme w. Jounal la ekri ke se yon Joseph Lambert vif, ensizif, tranchan ki pale ak jounal la aprè midi a. Li te vle pale san lang de bwa. Kan l te deside pale de fason ke mesye yo, mesye ki sou pouvwa yo la, ap jere peyi a. Li te vle pale de Jovenel Moïse. E l te vle pale de kriz ki genyen, oubyen kriz ke peyi a ap viv la akoz de movèz gouvènans Jovenel Moïse. Jounal la kòmanse entèvyou a pou l salye senatè a. Bonsoir, monsieur le sénateur. Mèsi paske w aksepte konfye w ak Gazette Haïti nan peryòd kriz sa a. Senatè a reponn, plezi a se pou mwen ke li ye. Jounal la poze Joseph Lambert kesyon. Jounal la di, Mesye Joseph Lambert, pandan de okazyon, ou te sou lis, ou te sou yon lis kote non w t ap site kòm moun ki te kapab vin premye minis peyi a. Men Jovenel pa chwazi w. Kòman ou te viv sa? Joseph Lambert reponn, m te viv sa avèk tristès. Non pa pou mwen, paske mwen te chwazi ipoteke 4 ane nan manda senatè m nan pou m te sove repiblik la e pou m te kapab fè istwa. Malerezman, prezidan repiblik la, li rate momentum nan. Mwen pa t gen pwoblèm pou m te konstwi e pou m te gen yon majorite nan palman an. Mwen te prè, men domaj. E m ap mouri de chagren kan m ap gade ke nou te tou prè pou n te kòmanse rezoud kriz politik la. Yon kriz politik ki jodi a pa fè lòt bagay ke anpire akoz de maladrès e mefyans Jovenel Moïse vizavi de alye l yo, vizavi de zanmi l yo. Epi li konkli kesyon an pou l di ke l'histoire est têtue. Dezyèm kesyon jounal la poze Joseph Lambert. Finalman, prezidan Jovenel Moïse li jete devolu li sou Fritz William Michel. Kisa tandans lan ye o nivo Sena Repiblik la si Fritz William Michel li ta prezante l devan senatè yo? Joseph Lambert reponn pou l di ke Fritz William Michel li ap frape pye l. Il serait débouté purement et simplement. Se sa Joseph Lambert li fè konnen. Misye di Fritz pral kase zago l anba purement et simplement, ka prezidan Jovenel li pa gen majorite nan Sena a ankò. Èske nou tande? Joseph Lambert, li kontinye pou l di, sèl yon gouvènman laj, men vrèman laj, yon gouvènman de yon laj konsa. dyalòg nasyonal kondwi an deyò de Jovenel Moïse, sa vle di yo ekate Jovenel Moïse nan dyalòg sa a, kapab mennen peyi a sou yon vwa de stabilite e de pwogrè. Se sa Joseph Lambert fè konnen nan entèvyou sa a ke l akòde ak Gazette Haïti. Jounal la poze misye kesyon pou l di l, ben, poukisa ou presize ke se an deyò de Jovenel? Joseph Lambert reponn, Jovenel Moïse, li pa ka kondwi pyès negosyasyon, pyès dyalòg. Imaj Jovenel Moïse, li konplètman degrade e misye li pa kredib ankò o zye non sèlman de popilasyon an, men alye li yo. Jounal la poze misye kesyon, èske Jovenel Moïse l ap jwe sou tan k ap pase yo pou l kapab jwenn, pou l kapab rive a kadisite palman an, pou l kapab dirije peyi a pa dekrè kòm yo lese n konprann li? Lambert reponn pou l di, direksyon ke m wè Jovenel Moïse, oubyen direksyon ke Jovenel Moïse sanble ap pran la, pral mennen nou akou si vè sa ke l rele yon kawo politik. Tout pèspektiv pou dirije peyi sa pa dekrè pral plonje peyi a nan yon kriz santral. Misye deklare ke l enskri an fo kont ajisman sa yo, des agissements qui répugnent, selon Joseph Lambert. Joseph Lambert deklare a haute voix ke Sena a l ap fonksyone an pèmanans, oubyen li fonksyone an pèmanans, pa gen pyès moun, pa gen pyès enstans, vwa menm prezidan an, e sitou yon prezidan nan tranp Jovenel, pa ka, sou kèlke pretèks ke se swa, revoke manda konstitisyonèl senatè ki an fonksyon yo. Se sa misye fè konnen. Dirije pa dekrè, se yon estrateji ki pa kole avèk reyalite politik moman an, selon sa Joseph Lambert fè konnen. Misye fè konnen ke Jovenel Moïse, li gen tout enterè pou l rebat kat la. Regade kat li yo, ki chak jou ap fè l defo. Se sa Joseph Lambert fè konnen nan entèvyou sa ke l bay avèk jounal Gazette Haïti. Jounal la. Jan m t ap di talè a, Joseph Lambert, misye li anonse la ke li p ap sipòte Jovenel Moïse ankò e ke li pase nan opozisyon. Kisa k pouse Joseph Lambert pase nan opozisyon la aktyèlman pou l rejwenn nèg yo? Nou pral li entèvyou sa a pou ke l bay Gazette Haïti. E te m ba nou lekti sa k di yo. Bon, atik la ekri, entèvyou a fèt an fransè, men pou m fè nou plezi, m ap eseye tradui l an kreyòl pou nou, pou nou ka konprann mye sa k di a. Gazette Haïti li ekri danble ke Joseph Lambert li deklare ke l refize kontinye ap angaje l bò kote pouvwa sa a ki refize.